Depi lòt jou m pa wè ti mama nan byen menm. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Oh, mwen m panse w mouri. Pou dat m pa janm wè w menn, kote w te ye? Yo, m la wi nèg. Yo, kòman w vini sou mwen konsa menn? Mwen m panse kèk moun fou si m te gentan wè w m te ka leve kou papa. Yo, yo, ban m sou sa k rive m baz. Yo, m sot ale Matisan talè a. Matisan wi. Yo, pandan m ap pase Matisan, m wè ekip nèg ki fon barikad menn. Pèp ayisyen nou pral kriye. M kouri. Wi. Woy, m pa konn kote nèg yo te kanpe manman. Nèg yo kòmanse pete bal. Y ap pete bal, m ap kouri. M ap kouri, y ap pete bal nan dèyè m. M ap kouri, m ap kouri. Bon, sou y ap pete bal la wi. Kòmsi nèg yo sitèlman pete bal dèyè m. Men ou konnen depi lontan. Se afè mawon chire konsa. Wi, ou konnen depi lontan menn. Mwen m te mete m nan KT. Nèg yo tire, m vole. Nèg yo tire, m kouche. M planye. M pliye nan bò sa. M pliye nan bò sa. Woy, m pa gen bal menm baz. Sa vle di bal w ap boule konsa wi. Epi, m pa konn, gon nèg ki te kanpe yon chato kay. Misye pete. Baw! Epi, m pran nan tèt. Baw! E m pa kenbe tèt m di kote w prale. Epi, m kanpe m dwat. Epi apre, lè m jwenn yon gwoup nèg ap vini, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m kouri. M konnen lè m rive lakay baz, m wè m te pran bal m mouri. Mèsi tande frè m. Yo sa ale men. Mèsi Matisan. Yo, m pran bal frè m. Baba!